Mwen se yon fanm sèl. Lè prezidan Aristide te prezidan an 2004, men sa l te fè m kado pou m te viv tankou moun nan peyi m. Jodi a, Kaplim te pran e ona, li mete direktè l, men sa l ban mwen. Li retire sa nan men m. Jounalis yo pase l pou mwen wi. Li retire sa nan men m, men sa l ban mwen, men sa Kaplim te ban mwen. Sa vle di m pa gen dwa manje, m pa gen dwa bwè, m pa gen dwa viv tankou moun. E tandike mwen menm, m poko vwayaje okenn peyi. Se la ak peyi pa m. Mateli ansanm avèk Kaplim. Jodi a, m tande Mateli bay Kaplim premye minis. Mwen, m ap konnen ki kote Kaplim ap pase pou l premye minis. Men lèt revokasyon m, lavi, pran mwen, lafen ap touye m, lafen ap touye m, lafen ap touye m, lafen ap touye m, Kaplim, lafen ap touye m, Mateli, aba Mateli, aba Mateli, aba Kaplim, mizè ap touye m, m pa manje, m pa bwè, si m gon goud nan men m, se yon moun ki fè m kado l,